Bonjou, bonswa ansanm avèk tout abòne mwen yo, avèk tout moun tou ki gen posiblite ki pral gade videyo sa. Mwen vini avèk yon resèt pou nou, mas pou figi nou, fasyal. Mwen te vini avèk yonn avan yè, gen yon fanatik ki di m li pa gen sik krèm nan, se sik blan li genyen. Men sik krèm nan rich an vitamin paske li pi bon ke sik blan. E sa k fè mwen te di l sik blan p ap bon pou li fè resèt lan. M ap vini avèk yon lòt resèt pou li ki fèt san sik, kote ke l ap ka itilize l pou vizaj li. Ok, kisa w ap bezwen? W ap bezwen siwo myèl. N ap tou kòmanse guys, pou videyo an pa twò long. Ou pa bezwen anpil siwo myèl, poukisa pou li pa twò dlo, paske fòk fasyal lan, fò l epè, poukisa pou l pa, paske pou l pa koule dlo nan vizaj ou. W ap bezwen, po a sòti guys. W ap bezwen safran, turmeric. W ap bezwen safran. Si w pa gen l an poud, ou ka graje l. W ap bezwen yon ti safran. Nou tout konnen safran vrèman, se yon bagay ki vrèman bon. Se pa manti m ap bay. Paske avèk safran, menm manje ou ka fè ansanm avè l. Paske safran vrèman bon. Epi w ap bezwen yon ti sitwon. Ou pa bezwen anpil guys, poukisa pou l pa twò dlo. Depi l twò dlo, l ap pral plede koule nan vizaj ou. Li pa bon. Men ni nou wè m pa pran anpil sitwon. Men ni guys. Sitwon, siwo myèl, safran. Epi w ap bat li ansanm. W ap bat li byen bat. Jiskaske w byen fann li. Ay, grenn sitwon te tonbe. W ap fann, bat li byen bat jiskaske li vrèman byen fann, paske pou siwo myèl la ka byen delika. Oh my God. Men ni guys. Mwen wè l on jan twò dlo menm, li manke safran paske li pa dwe twò dlo. Paske depi w wè li dlo, l ap pral koule nan vizaj ou. E safran, se yon bagay ki vrèman kache. Mete rad nwa lè n ap itilize mas yo nan vizaj nou. Paske safran, depi l tonbe nan rad lan,